Anfen, Pep Guardiola leve defi a. Pep Guardiola rive chanpyon Lig dè Chanpyon avèk yon dezyèm ekip ki se Manchester City. Pep Guardiola rive genyen Inter final Lig dè Chanpyon yon gòl a 0. Se youn nan gwo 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 bout tonton nouvèl ki ap fè aktyalite nan fen sezon an. Bonjou bonswa tout fans John Kerry yo. Jodi a nou pral pale anpil bagay sou fen sezon an. E nou konnen ke Manchester City li menm, jan m te di l la, chanpyon. Pep Guardiola, èske se li menm ki pase kòm meyè antrenè foutbòl nan mond lan? Sa a nou mete yon pwen entèwogasyon dèyè l. Gen anpil aktyalite tou sou mache transfè a kote ke nou anpil nan nou konnen l deja, Lionel Messi li menm, li siyen avèk Inter de Miami. Genyen notamman Karim Benzema ki siyen nan Al Ittihad an Arabi Saoudit. Gen anpil lòt mouvman ki fèt sou mache transfè a. Jodi a, nou pral pale anpil pawòl, anpil pawòl sou mèkato a. San n pap bliye tou, Bellingham li menm ki deja siyen avèk Real de Madrid. Jodi a nou kontan, sa fè anpil tan ke nou pa pase lakay ou pou n pale ti foutbòl nou. M konnen fans mwen yo renmen sa anpil. Jodi a nou pral pale sou Kòman sezon an te fini, ki ekip ki te pi meyè ekip pandan sezon an, e ki ekip tou ki fè gwo erè pandan sezon an, e san n pa bliye gwo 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 bout tonton evenman ki pwodui nan sezon sa a, se Guardiola ki ap kouri dèyè yon Lig dè Chanpyon pandan plizyè ane, men Finalman, pasyans dirijan Citizen yo, yo fini pa peye kote ke Guardiola li menm li rive chanpyon Lig dè Chanpyon avèk Manchester City. San n pa bliye tou, genyen Jose Mourinho ki gen anpil kesyon k ap poze, èske Guardiola li menm li se meyè antrenè mond lan? San n pap bliye jan m di l la, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti moun sa yo se moun ki ranpòte 2 twofe ewopeyen menm jan avèk Pep Guardiola. Rete sou videyo a n ap tounen tousuit aprè jenerik la. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, Pep Guardiola chanpyon avèk Manchester City. Se yon rèv ki vin yon reyalite. Anpil moun ap poze anpil kesyon, èske Pep Guardiola li menm li e tit sa a avèk City pa fè l vin meyè antrenè ki gen nan mond lan? Mwen menm selon analiz ke m fè, m t ap prefere di ke Pep Guardiola apre chanpyon li chanpyon avèk City a vin devni youn nan meyè antrenè nan mond lan, petèt m te ka mete nan yon sèk ki trè fème. Paske si n ap fè yon analiz konparativ, Jose Mourinho li menm chanpyon avèk 3 ekip diferan, bon pou m pa di 4, li chanpyon an Ewòp avèk 4 ekip diferan. E san n pa bliye tou, Jose Mourinho li menm, li te gen mwens mwayen nan men l ke Pep Guardiola. E Jose Mourinho li menm, li chanpyon tou le 3 chanpyona ewopeyen yo, asavwa Lig dè Chanpyon ke li te chanpyon pou la premyè fwa avèk FC Porto. San n pa bliye tou, li soti nan Europa League ansanm avèk FC Porto. Li chanpyon Europa League. Ane k ap vini an, li vin chanpyon Lig dè Chanpyon. E an 2010, Jose Mourinho pral fè triple ansanm avèk Inter de Milan. San n pap bliye Jose Mourinho tou, li chanpyon avèk Manchester United nan sa ki gen pou wè avèk Europa League. E ane pa dènyè, Jose Mourinho te chanpyon Europa Conference League ansanm avèk AS Roma. Jose Mourinho se youn nan antrenè, malgre yon moun kapab kritike Jose Mourinho pou pafwa chwa taktik li yo, pou pafwa ke Jose Mourinho pa jwe bèl foutbòl, men sepandan, Foutbòl la li menm li gen bote l, men tout sa ke fanatik foutbòl yo ap tann se rezilta. Jose Mourinho se youn nan antrenè ke n kapab mete an tèm de rezilta nan yon sèk trè fème, e resamman final Europa League la se premyè final ke Jose Mourinho pèdi nan karyè l. Lòt moun ke n ap fè yon analiz konparativ avè l ankò se Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ki chanpyon 4 fwa Lig dè Chanpyon, 2 fwa avèk Milan AC, 2 fwa avèk Real Madrid, san n pa bliye ke Carlo Ancelotti li menm li fè 5 final Lig dè Chanpyon, n'était-ce pas yon maladrès an 2005 kote ke AC Milan t ap mennen 3 a 0, e Liverpool li menm ta pral ranvèse sitiyasyon an kote ke match la pral fini 3 a 3 e ke Liverpool ta pral chanpyon nan tir au but fas a Milan AC. Jose Mourinho t ap gen nan pal, eskize m, Carlo Ancelotti nan palmarès li t ap genyen 5 Lig dè Chanpyon. Ancelotti li menm tou se youn nan antrenè ke n kapab mete nan yon sèk trè fème. Dayè, pami nouvèl jenerasyon antrenè la, se youn nan antrenè ki rive fè 5 final Lig dè Chanpyon, ki ranpòte 4, ki pèdi youn. Bon, mentnan, ann pale de Pep Guardiola. Pep Guardiola li menm, anpil moun ap pale de Pep Guardiola kòm meyè antrenè. E si n ta kapab eseye ale an pwofondè pou n konprann, nou ta kapab wè anpil moun konsidere Pep Guardiola kòm meyè antrenè se pou kalite jwèt ke Pep Guardiola li ofri a. Kalite jwèt li ofri a se yon jwèt ki inik, se yon bèl jwèt, se ankò yon fwa chanpyon ke li chanpyon avèk City a se pou la beauté du jeu, paske City ap jwe yon bèl foutbòl, yon bèl volim foutbòl e ke City fè plizyè ane ap chanpyon nan Premye Lig la, pou n pa di ke City rive fè 3 ane konsekitif ke l ap chanpyon ane sa, e ke City te bezwen yon Lig dè Chanpyon ke yo t ap chèche depi plizyè ane e ke pou la premyè fwa de istwa yo, Pep Guardiola pral rive ofri Manchester City li. Men ann gade yon ti bagay sou pakou Pep Guardiola nan twofe ewopeyen yo. Pep Guardiola chanpyon 2 fwa Lig dè Chanpyon avèk FC Barcelone, se te an 2009 e an 2011, e li chanpyon yon fwa avèk City. Sa fè 3 twofe ewopeyen ke Pep Guardiola genyen ki diferan de Mourinho ki chanpyon 5 fwa an Ewòp, li chanpyon 2 fwa avèk FC Porto, yon Europa League, yon Lig dè Chanpyon, li pran yon Lig dè Chanpyon ansanm avèk Inter de Milan, li pran yon Europa League ansanm avèk Manchester United e yon Conference League avèk AS Roma, sa fè Jose Mourinho chanpyon 5 fwa an Ewòp. Mentnan, jan m di l la, 3 antrenè sa yo, a mon avis, nou kapab mete yo nan yon sèk trè fème kote ke nou di ke antrenè sa yo nan nouvèl jenerasyon, san n pa bliye gen lòt antrenè ki pase ki pran 4 Lig dè Chanpyon tou, menm jan avèk Carlo Ancelotti, san ke m pa oblije site non yo paske nou nan nouvèl jenerasyon coaching nan la, e Ancelotti pami ansyen moun sa yo se youn nan moun ki toujou rete sou sèn ewopeyèn nan, nou kapab di ke 3 antrenè sa yo, yo menm yo rantre nan yon sèk trè fème kote n ta kapab di se 3 meyè antrenè nan mond lan, san n p ap mete Guardiola odesi de yo paske yo chak yo gen kalite pa yo e yo chak yo gen defo pa yo. Mentnan rapidman, n ap kite dosye chanpyon City a paske tout moun konn nouvèl la deja, nouvèl la fè bonm nan tout mond lan e n ap antre nan koze transfè a. Nou konnen jan rimè a te kouri depi fen sezon an, Karim Benzema siyen pou yon kontra de 400 milyon ewo nan klèb sawoudyen ki rele Al Ittihad la, sa fè dezyèm sipèsta ki al jwe nan peyi Arabi Sawoudit. Nou pap bliye Cristiano Ronaldo li menm li te siyen ane dènyè avèk ekip Al Nassr a pou 200 milyon ewo e mentnan ane a Karim Benzema li menm, Karim Benzema siyen pou 400 milyon ewo. Lòt nouvèl ki genyen ankò, genyen Lionel Andrés Messi, nou konnen ki siyen avèk Inter de Miami. Inter de Miami ki te tante fè kou a pou al prete FC Barcelone Lionel Messi avèk yon kontra de prè pou 2 zan. Men sepandan, antant yo pa rive dakò e m t ap byen kontan pou anpil Ayisyen anfen pral gade Lionel Messi k ap jwe nan Inter de Miami. Nou konnen gen anpil Ayisyen ki Ozetazini ki fanatik foutbòl, ki fanatik Lionel Messi, ki toujou ap swiv jwè ajanten an, e sextuple Ballon d'Or a depi de lwen. Mentnan yo pral gen posiblite pou gade Messi, menm si se yon Messi ki trè aje, ki pa gen menm pèfòmans ke l te gen lè l te jèn nan. Men se ap yon onè pou Ayisyen yo al gade Messi k ap jwe foutbòl a plizyè repriz. Lòt dosye ankò genyen Jude Bellingham ki siyen avèk Real Madrid, se yon kontra de 6 an. Jude Bellingham li menm, li siyen pou anviwon 100 milyon ewo paske selon rimè yo gen de enfòm, gen de platfòm ki bay 103 milyon ewo, gen de platfòm ki bay 100 milyon ewo, men sa ki konfime se ke Jude Bellingham li siyen avèk Real Madrid pou jiskan 2029. Genyen ankò Mac Allister ki se chanpyon di mond ajanten an tou, ki deja rive nan Anfield la, ki se stad ekip Liverpool la. Ebyen Liverpool li menm ki deja fè yon rekri pou sezon an. Nou pap bliye tou Real Madrid pou sezon sa a merite fè yon netwayaj. E gen anpil jwè ki sou kite Real Madrid ou ki kite Real Madrid deja. Pami jwè sa yo genyen Toni Kroos ki deja ki gentan anvi kite Real Madrid sof ke Toni Kroos poko gen yon klèb ki deside akeyi li. Nou pap bliye tou Marco Asensio li menm tou ki siyen avèk Paris Saint Germain, Marco Asensio dezòmè ane kap vini li pwal pote koulè parizyèn yo e sann pap fè twòp gaf men nap eseye mete yon ti koulè nan sa kap fèt la pou nou fè yon ti konparezon ant ekip Manchester City a tou avèk ekip Paris Saint Germain an. Si nap gade tou nap wè ekip Manchester City a li chwazi konstwi yon pwojè sou yon sèten nonb dane ki bay rezilta. E nou panse si Paris Saint Germain ta vle chanpyon, fòk ekip Paris Saint Germain an li menm ta kapab chwazi konstwi yon pwojè sou le long terme. Sètènman avèk Neymar yo te gen entansyon konstwi yon pwojè sou le long terme men chanjman de coach anndan Paris Saint Germain yo, sa yo pètibe efektif la, yo pètibe taktik, yo pètibe pèfòmans ekip la. Sa vin lakoz ke ekip la pa vrèman kapab bay rezilta satisfezan. N ap ale pi lwen pou n di ke ekip Manchester City a tou se te yon ekip ki te trè pèfòman, ki te trè prime la kesyon de kolektif la, menm si ke arive Erling Haaland, entènasyonal nòvejyen an, li vin pote yon diplis nan atak pou ekip Manchester City a, paske san n pa bliye, misye fini meyè bitè Lig dè Chanpyon an e meyè bitè Premye Lig la, sètadi ke an tèm de pèfòmans kòm atakan, Erling Haaland te pote anpil bagay pou Citizen yo nan mitan anndan ekip sa a ki chanpyon Lig dè Chanpyon an. San n pa p bliye tou pou n fè yon ti pale de Bayern Munich paske le cadeau en or qui a permis aux Citizens d'aller jusqu'à la finale de la Ligue des Champions et de même remporter cette finale se Oliver Kahn et les dirigeants de Bayern Munich qui ont permis à City d'aller jusqu'au bout paske sou ansanm sezon an, ekip Bayern de Munich lan te pi pèfòman avan ke yo te limoje Nagelsmann nan, paske si n ap gade an tèm de rezilta ke Bayern Munich te bay nan Lig dè Chanpyon, Bayern Munich te jwe 8 match san menm pèdi youn e se te 8 viktwa konsekitif, ou pral jwenn ke a la swit de limojaj de Nagelsmann, kote Thomas Tuchel li menm se li menm ki pran ekip Bayern Munich lan, ou pral jwenn ke a lale City te gentan bat 3 0 epi an retou se anba anpil kore pye se kote ke ekip Bayern Munich lan te rive sove nul lan pou pat pran tikè ale retou nan men ekip Manchester City a. M panse ke nou pale anpil bagay jodi a, menm si nou pa rete sou, nou pa vrèman rete sou bagay yo, paske jodi a nou pat vini pou nou te fè yon konparezon ant 2 ekip dirèkteman, nou te vin fè yon ti rezime de sezon an. N ap gen pou n fè yon rezime global de sezon an, pou n pale de ekip yo, pou n pale de mouvman k ap genyen sou mache transfè a. Men jodi a, nou te deside pou n fè yon ti pale de e Pep Guardiola, e Manchester City ki chanpyon, e lòt antrenè, paske gen anpil ilizyon ki genyen. Èske Pep Guardiola li menm se li menm ki meyè antrenè nan mond lan? Oubyen èske Pep Guardiola se youn nan meyè antrenè yo? An konklizyon ke nou menm nou fè, nou di ke Pep Guardiola li menm, avèk tout respè ke nou genyen pou li, se youn nan meyè antrenè yo, men nou pap di ke Pep Guardiola se inik meyè antrenè nan mond lan. Nou rive nan fen videyo a, nou di mèsi paske ou toujou ap sipòte chèn nan. Mèsi paske w toujou rete konekte avè nou, toujou branche. Yon lòt videyo se pral semèn pwochèn, petèt nan 2 semèn ou nan 3 semèn. Toujou rete sou chanèl la, pa bliye pataje videyo ke nou fè yo. Ou menm ki poko abòne pa bliye abòne. Randevou se pral pou yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn.